Bonswa, bonjou, bonswa. So, jodi a nou gen yon nouvo aplikasyon pou ou. Nou pral montre ou kijan ou kapab konekte ak yon wifi san ou pa bezwen konnen kòd lan. Alèd de yon aplikasyon ki pral ba ou kòd lan epi w ap konekte an dirèk. Men pou nou fè sa, nou prale sou dirèkteman sou Play Store a nou menm pou n al telechaje yon aplikasyon ansanm avèk mwen. Pou vi ke m deja gen aplikasyon an mwen menm, m pa pral telechaje l nan aprè l. Aplikasyon an se WPS. Men non vrèman li se WPSAWP. Sa vle di, m pral seleksyone li la pou nou kab wè li. Epi nou wè telefòn mwen pa konekte a ankenn entènèt, e pa vre? Mwen seleksyone aplikasyon an, piske l deja sou telefòn mwen. Si l pa sou pa w la, al enstale l. Si gen yon bagay ou manke konprann, ekri m pou m ka fè w jwenn link lan. Nan kòmantè w lan, w ap fè nou konnen ou pa jwenn tèl bagay, ok? Wè la, aplikasyon an ouvri. Kounye a li di m, rezo, dispositif, chèn. Sa vle di, pou m seleksyone l, mwen klike sou ti flèch ki anlè yo, w ap wè de ti flèch. Mwen peze, kounye a m ap skanerize rezo. Kounye a li ban mwen tout rezo ki disponib yo, pa vre? Nou wè yo. E gen yon rezo ke mwen pral konekte sou li la. Tout rezo ou wè ki disponib yo, nou wè yo, pa vre? Ok, la nou wè pil rezo yo. Kounye a m seleksyone youn, nou wè kòd li tou parèt. M peze kòd la epi m make konekte. M peze sou konekte. La li perfect, sa vle di koneksyon an li fèt. Kounye a ou pral wè telefòn mwen an li konekte a entènèt. Si gen yon lòt opsyon ankò, mwen, ou ka kopye kòd la si w vle. Men, tout sa w wè gen ti siy vè yo, mwen ka konekte trè fasil. Men lòt yo, m ap bezwen pran kòd la pou m al konekte. La, mwen konekte sou dezyèm kòd la. Li ban m de kòd li gen. Ou konprann? De kòd wifi sa gen. Mwen pral konekte sou li. Depi w wè l ba w gwo pous lan, sa vle di koneksyon an li fèt. Depi w wè l ba w men an. Wè li la, li di w koneksyon kòrèk. Ok, kounye a m pral pase pa dezyèm opsyon an. Mwen pral kopye youn nan kòd wifi sa yo w ap gade a la. Ou wè yon lis wifi, e pa vre? M pral fè w kopye youn. Kounye a ou wè m peze sou kòd lan. Epi mwen pran kopye. Mwen seleksyone kopye. Mwen pa pran konekte kounye a non, mwen annik peze kopye. Kòd lan la li kopye. Lè m ale, m fèmen aplikasyon m nan kounye a, mwen tounen, m prale sou paramèt telefòn mwen, epi mwen peze sou wifi, m pral peze sou wifi, ou wè m konekte a yon wifi Claro, sa e wifi lakay la, m pral konekte a yon lòt kounye a, piske m te kopye kòd lan, m ap konekte sou entènèt Orange Mobile la. Wè li, aksè, piske telefòn mwen an espanyòl, li ba w aksè li. Mwen konekte. La mwen konekte. Si w bezwen fè l ou menm, w ap bezwen telechaje aplikasyon an epi pou ka jwenn tout kòd wifi ke w vle konekte san mèt li pa konnen, san mèt li pa ba w kòd. Ou konprann? Si w enterese avèk sa ke n ap fè an, ou vle ankouraje nou, pataje videyo yo silvouplè, abòne. Mèsi. A la pwochèn.